Alo cheri, kòman w ye? E pa fòt mwen cheri, ou di w ap rele m m pa pran apèl la. Se kondi m ap kondi, ou konprann? Okontrè se machin nan m pakin la pou m ka pale ansanm avè w, ou konprann? Biyè a, m ap achte biyè a pou ou cheri. Mwen pran ti pasyans, ou konn bagay yo pa fasil. Hein? Ou anvi wè m? Bon, cheri, bon m pi anvi wè w toujou. Ou konprann? M pi anvi wè w toujou. Ou wè ki sakrifis m ap fè cheri, se machin nan m pral oblije vann la epi pou m achte biyè a pou ou epi lè w vini n ap travay n ap met ansanm nou achte machin nan. Ou pa byen fatige w cheri. Bon m gentan bon m gentan pale a pastè legliz la, vini ou vini se maryaj wi, mwen m pa viv nan plas sa yo non mwen menm. Ok ok cheri pran pasyans m pral fè tout mwayen posiblite la pou m ka achte biyè a pou ou. Pa gen pwoblèm cheri, je t'aime, je wi je t'aime ok. Men de tout fason, m la menn, ou konprann nou negosye pou nou konn kòman n ap fè sa, ou konprann aprè n aranje nou pa konprann se pase si m kite manzè anba la, viza ka ekspire ou konprann, ban m pito achte biyè a pi vit la, de tout fason se machin nan m ap pase. Pase madanm mwen gon kòb nan men l la k disponib paske kòb m te genyen la, m te gentan achte 2 machin ansanm avè l, m vann nèg yo li e lendi si nèg yo ap mete kòb la sou kont mwen. E m ap tcheke madanm mwen m ka pran kòb la nan men l, m pa konn konbyen w mande pou li men. Monchè Michael, fè tout sa k posib. Paske m angaje, m angaje fè tout sa k posib la, ou konprann, pou wè swa debloke m la, ou pa konprann, mwen se sou la, e sèl fason sa m ka fè la, ou konprann. Pwoblèm non zanmi m, sitou konnen fredi a pral antre men, e ou di fi a ou ansanm a fi a bon moman men, si ou ka jere l ou ka antre men, se machin nan e sak paw se avèl pou debloke men, de tout fason m janm di w la sèlman di m konbyen li epi rapid vit nou fè deal la men. Monchè, ou mèt ban m 4000, ou mèt ban m 5000. Monchè Bòs Robinson, ou gentan di m 4000 monchè. N ap kanpe nan 4000 lan menn, sa w panse menm? Machin nan fre vre men ou konnen fò m fè pati pa m nan tou baz. Men yon jan w dwe ye, ou pa ka leve nan kabann ou parèt sou nèg la nenpòt jan non. Lè l sot deyò a, li wè yon seri medam, li prèske pou l fè aksidan. Se ou menm depi lakay la ou pa ka leve yon jan kany. Bon jan w dwe ye, ou pa ka nan leve mare tèt ou. Kiyès ki rele m la? Moun Ayiti yo? Hum! Depi premye rive fòk yo sone. Alo? Kòman nou ye? Kòman nou leve maten an? E timoun yo, yo anfòm? Enhen. Kisa? Anben nou pa t peye lekòl la, m konnen m te voye kòb la pou nou te peye lekòl la. Nou pran kòb la, nou kraze li. Oubyen nou pa t peye tout kòb a la rantre a? Yo pa dwe voye l tounen, m konnen m te voye kòb sa deja. Ebyen ok, m pral, talè m ap retounen sone nou ankò, m ap di nou kisa m ap fè. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non. Aprè sa pa kite timoun yo ap prenmennen sansès non pou mwen silvouplè. Ebyen ok. M ap sone nou apre 2 zèdtan la tande. Pou m konnen pou m ka pale avè nou, pou m ka di nou men kisa m ap fè ak kisa m p ap fè. Ebyen ok. Chak semèn yon pwoblèm nan dèyè moun mezanmi. Mesye yo pa tann m fin benyen, m vin poze m la m kite cheri a pran swen kò l anndan l poko janm ka vini. Fi a gason e de bagay diferan. E nòmal fòl metel bèl sil pa metel bèl la traka pou li ay nan lari al gade moun e pa lòt moun poum wè bèl e li menm poum wè bèl paske son fanm m renmen anpil ou konprann fò madanm mwen toujou mete look ou pa bezwen pè e look lap met sou li anndan la cheri a m pa tande w menm anndan sak gen la cheri e pa tò m pa tande w non kote w bebe. Mwen menm non bee. Vini, vini jwenn mari w cheri. Ou leve la ou gentan bwè byè a, ou chofe manje nan microwave la, ou met manje nan microwave la deja pou manje? Poko non cheri, mwen jodi a Ou leve wap bwè byè? M Jodi a weekend, ou te gentan banm dejene a deja. Fon ti bizou pou papi, gad jan w klere. Mezanmi, cheri ou bèl anpil wi. Mèsi. Se sak fè w potko ka sòti a. M pa okipe w Fawouchè. Ban m di w. M tande w t ap pale anndan pou kò w, sa w te genyen la? Ou konnen moun Ayiti yo rele m, yo voye timoun yo tounen poutèt kòb lekòl. M pa kwè sa cheri. Wi. Bagay serye w ap di la. Sanble yo pa t peye tout mwa yo. Yo rele la, yo voye timoun yo tounen poutèt kòb lekòl. Jan yo pale a la, de tout fason fòk ou oblije pran lari a pou w al voye kòb la pou yo. Pandan w ap di sa cheri, maten m kwaze avè Robenson. Ou konnen misye avan 1 achte 2 machin pou n te ka revann nan. Jiska mentnan gen 2 m gentan vann yo moun nan poko depoze kòb la. Misye gen yon machin lap vann la akoz li gen yon dam lap voye chèche sòti Ayiti. Kounya la, misye gentan vann mwen machin nan, m gentan pran l san m potko di w menm. M fè yon gwo erè, m pa kwè w ap fache non cheri. A men, lekòl timoun yo avèk machin nan, kisa k pi enpòtan? Men cheri, nou voye kòb lekòl la deja, e moun an Ayiti sa yo wi ki k ap fè raketè wè m bege. Yo pa bezwen konnen afè w. De tout fason, timoun yo chita, timoun yo pa ale lekòl jodi a. Cheri, de tout fason, meyè solisyon an se timoun yo pou n pran nan men moun sa yo. Paske chak semèn, yo rele ba nou yon pwoblèm diferan. Ou pa remake sa? Hum? Fè m te toujou di w konsa, nou p ap pati pou nou kite timoun yo dèyè. Dat nou pati, m te di w konsa, ou te di m konsa pou m pati, pou m vini, m te di w konsa m p ap fè plis ke 2 mwa pou pitit mwen pa bò kote m. Cheri, ou konn pwoblèm raketè sa yo Ayiti? Ou voye timoun nan, ou voye lòt moun nan, nan, kòman yo rele anba anbasad lòt bò sa, se yon afè de raketè kounya. M voye 2 moun avèk timoun yo al pran randevou kounya yo pa kapab se raketè sèlman. Pa ka fè randevou ankò non cheri. Menm ou menm lè pou te vini ou pat wè mizè w pase, e raketè k manje yon pakèt kòb avan ou resi jwenn viza sa. Anben, si nou pa ka antre timoun yo, mieux vaut que nou planifye, si se on mwa travay n ap fè ankò oubyen si se 1 an travay n ap fè, nou retounen bak n al viv yon kote ak timoun yo. Relasyon p ap bon konsa pou nou yon kote pou timoun yon kote. Chak semèn y ap rele timoun yo gon pwoblèm, yo gon pwoblèm. Mwen m p ap ka viv nan jan de sitiyasyon sa. Non, moun yo fè anpil rakèt sou nou. Paske avan yè n voye yon kòb pou yo ko gen 2 semèn pou yo peye lekòl, pou yo achte afè timoun yo, kounye a yo voye di kòb pa gen kòb ankò. E bon, ban m di w byen. Kòb la m achte machin nan, e nan men w m konnen m t ap pran l la wi cheri. Kòb nan men m? Ah ma chérie, non non, ou pa bliye ti kòb ou te di pou nou konstwi anba a. Non, pa okipe w. Sa w pa ban mwen. Ale, ale, cheri. Pa okipe w. Oh, gade, machin nan m jwenn li nan bon pri. N ap fè benefis sou li. Ou konprann? M achte l pou 5000 dola ameriken. Nou ka fè 1000 sou li. Nou ka revann li pou 6000. Ou konprann? N ap fè 1000. 1000 la ap itil nou. A men si se konsa, pa gen le chwa. M ap oblije pran l. Ebyen, w ap ban mwen l pita m ka rele misye a. M gentan pran machin nan deja e kite m mete l kanpe devan pou moun ka wè l, bagay sa. Ou konnen m pa t kite kòb la anndan. Non mwen pita nou prale labank la n al retire l. De tout fason cheri, m ap rele misye. M te gentan di m ap depoze kòb la pou li, kòm ou di nou pral pran l labank lan. E n ap tou pran yon kòb tou pou n ka voye pou Pou timoun yo. Pou timoun yo. Ay nou deja reziye nou, e nou k fè erè a. Men, nou pral met kout ke kout, raketè pa raketè, te mèt se pa raketè n ap pase pou n voye kòb la pou n ka rantre timoun yo. Ou konprann cheri? Ebyen, ok, pa gen pwoblèm non. Al chofe manje a pou papi. Al chofe manje a pou. Madanm mwen anfòm tou! Hey, men djaz la. Nèg kraze. Madanm nan klere klere. Waw! Chè, a Bondye te banm yon bon fanm. Gade kote m annik di l afè kòb la. Annik di l pral pran l. E m ap fè yon ti kòb sou machin nan anplis. Apa de sa, Robenson li menm, m pa konn sa l pral fè. Si fanm nan ap vin jwenn li vre, si l pap vin jwenn li. Paske gen anpil nèg ki pran nan kou sa. Antre fanm, ou tande fanm pa vin jwenn yo, fanm al jwenn lòt nèg oubyen fanm nan vin jwenn yo. Apre yon semèn fanm nan gen lòt nèg la jwenn. Nèg la gon sèl ti machin, si w wè misye, m pa ka pa ri. Cheri, apre m a ba w blag la lè w vini. Misye sot a pye! Li fin ban m machin nan, l pran bwa zouti l nan men l. Ou wè l a pral pran wout la a pye pou l antre yon fanm. Mwen menm, mwen m te tou vin a piti pa m nan papa. M gade vye match mwen papa. Humm. Mezanmi, m wè nen w pèse, ou konnen m gen lontan m pa wè w. Pi gade plizyè bag nan dwèt ou ma fi, genlè ou pa janm al legliz. Sa w banm di w yon pawòl but sa pa anyen, m ka gen zanno nan nen m, m ka gen bag nan dwèt men. Men non ma sè, ou konnen yon moun k ap sèvi Bondye pa sipoze gen tout bagay sa yo sou li, ou sipoze senp, e moun ki senp Bondye pran plezi ladan l, lè w kòmsi w pèse nen w, w a pil bag nan dwèt ou. Epi gade zye w menm gen plizyè koulè ladan l non mezanmi. Men pitit, m ap envite w legliz la demen si Dye ve, ou pral ansanm avè m? Demen si Dye ve m gen makiyaj, so m gen kwafi pou m al fè, m gon pisin nòmalman fò m ale, anplis tou. So m tèlman, jounen m tèlman konble, ajannda m plen, m p ap ka ale demen si Dye ve. M swete, si w envite m yon lòt fwa, e m ap make l nan ajannda m, m a kreye yon tan pou sa. Men m pa vrèman gen tan. Demen si Dye ve m tèlman gen bidjè, m pa ka etire yonn pou yon lòt. Ma sœur, konnen pandan m ap pale ansanm avè w la la Bondye mete nan panse mwen pou m di w konsa, li renmen w anpil, li renmen w anpil, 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 anpil. Demen si Dye ve si w ta ale legliz ansanm avè m, pastè a ta priye pou ou bagay, ou ta pran Jezi o serye nan lavi w. Hein? Ou pale m nou afè voye kay. Kouman ou pral voye kay sa? Ti kouzen, enben, gwo nèg tankou w pa konn sa ki rele voye kay? Oh, m pa konn sa. Men gen kay la ale nan kontenè a. Ou demoli kay la pyès pa pyès, ou met andedan kontenè a pou l ale. Enben nan, li pa gen pwoblèm non. Menm ou menm li ka met nan kontenè epi l ale wi. Lè w pale m de voye kay la, voye tout sa k anndan kay la nèt, m ka voye tout sa k anndan kay la nèt. Wi, menm montè w ka achte l si w voye tou. Enben ban m di w pwoblèm ki genyen, si w wè si w pa t vann machin nan la, nou pa t ap pran lapli sa a non. Bon, nou oblije, n ap achte yon lòt machin, men ap fin antre fanm nan, ou pa konprann. Enben degaje w, e jèn jan w ye. Pa gen pwoblèm. Enben oke brada. Enben oke zanmi m, degaje w, ankouraje pou w antre madanm nan. Ok Bòs Robenson. M konnen w toujou ap fè moun yo friz tou wi paske frijidè nan moman yo di m si w pa tcheke Bòs Robenson, ou pap bwè dlo glase menm. Monchè depi lè w te fin ranje frijidè kouzin mwen an patnè m. Li di m monchè kounya la frijidè a e pete l ap pete bagay. Nenpòt sa w met ladan fè glas. Nou pa gen 2 bòs ni 3 bòs nan moman Bòs Robenson, refrijerasyon. An ok zanmi m al voye kòb la non patnè m. Kay lik tèt dwat. Ok zanmi m tchaw. Wi Michael, monchè kiyès ou konnen m kwaze? Eh Robenson monchè. Bòs Robenson? Wa, zòn laba bòs Robenson konnen konn ranje klimatizè a. Ah yeah. Bon e misye menn, bò kote m achte kay mwen an menn, m wè misye menn, misye ap mache. M apèn sot ap pale a misye nan telefòn la. Se vre? Yeah. Misye vann machin li an tande pou l antre yon fanm. Yon fanm Facebook ankò wi. Misye pa di w kiyès k achte l? Misye di m se ou menm k achte l frè m. Ou pa janm pa konn tout bagay. Bon ou konnen m nan lari a e pou sa. Ou pap kite ou menm. Misye kite m konn travay sa. Misye poko konn kiyès ki Solo Granbwa non. Solo Granbwa ou di w wi. Si m te tande m t ap pale. Avè si m wè sa k ap fèt la. Gade sa k pi bon an tou, misye fè m mennen w bon kote, fè ti transfè a. Men fanm Facebook, m pa di fanm Facebook move fanm non, paske Facebook se yon lye de rankont li ye. Ou konprann sa m vle di w la? Konsa gen bon, gen move. Ale wè se yon bon malfini misye tonbe wi. Monchè, mwen menm m ta swete fi a vin jwenn misye paske fanm Facebook yo bay anpil mantò papa. E fanm andeyò yo pa eklere! Janm nan zòn kot misye di fanm sa soti kote bay ti gen bay ti rivyè sa. E zòn m konnen fi e byen wi, m konn ay la wi. Solo bon, kòman ou fè konn tout bagay sa yo? Oh bon, moun lakay mwen fanm lan ye. Bagay serye? M pa di misye sa. Si m di sa. Konsa e malfini m rele moun sa yo. Lè yo vole yo pa jwenn poul, menm pay yo pran yo gen anba gout yo. Misye son bon nèg misye ye menn, e mwen ki t achte machin nan, m depoze kòb la pou misye, m sot apèn rele l la, li di m ansanm avè l, n ap desann bò lik lan pou n ka voye kòb la ale. Men bon, bon, tèlman bagay la, tèlman ou konnen jan m enbesil, ou wè lapli pa lapli, m kanpe anba lapli a, m bò se an. Menm kote a menm, menm kote a m pral desann m al lakay la, epi m wè w la, m pake, m di ban m fon pale avè w menn. Men, bon sa monchè, n abite nan gran zòn. De kay mwen, de kay ou. Non, gen bagay, gen bagay, gen bagay. Kote w sot la ou menm depi maten? E ou menm kote w te ye ou menm? M sot kay zanmi m. Kote w pral la? Ou sot kay zanmi w? Wi. An, ou sot kay zanmi w enben e a ti mesye m t ap bay. Ki ti mesye sa? Kilòt mwen yo lave deja? E cheri ou konnen m gentan lave deja, ou konnen mwen Ou foubi chodyè yo? Wi, tout bagay lave nèt cheri. Ou kwè sa? Wi. Enben pa gen pwoblèm non, ou wè w ap fè m pran lapli a la. Kòman sa cheri? Dat m di w achte yon machin pou mwen, mande m kòman sa, e pa pou sa w ap travay? M ap achte l cheri. W ap achte l kilè? Jou a la? M ap fè figi nèg la non. Konsa menm cheri. Konsa kisa? Pandan m ap mache a pye w te konprann ou bezwen bèl fanm tou? Kòman sa? An, ou bezwen bèl fanm epi mwen m ap mache sou de pye m? Wi cheri, m bezwen bèl fanm. Ou konnen m renmen w dayè. M renmen w cheri, m renmen w anpil men jou a la cheri, m ap achte machin nan cheri. Men fò tann, lavi a mande pasyans. Jou a la, ak jou a la, yo pa di jou a la, jou a la! Menm pale w pa konn pale ou menm nèg sa. An ou sanble yon moun ki ta bèbè. On manman fò, bon sa sa? Monchè, fè rapid tande, mwen m grangou la depi maten mwen pa gen anyen sou fwa la. M sòti m antre, depi m pa jwenn anyen la w ap jwenn avè m wi, ou konn sa? Ah se sak reyalite dyaspora, map fè manje, map lave veso, map lave rad, se sak reyalite dyaspora. Sa w ap pale la? An ou pat konnen? Reyalite dyaspora e sa l ye wi, sa w te konprann? Ou bezwen bèl fanm, ou bezwen bèl fanm, bèl boun, gwo mounda. Sa w te konprann mon konpè? Monchè pandan w ap pale a la, ban m lòt ti katon ki gen tout kòb sou li a, ban mwen m wè w kenbe nan men w lan. Lonje m ni! Ban mwen non, fè rapid, lonje m katon an mwen, m bezwen al pran plezi pita, gon ti pòdi la. Ah non cheri, ou pral avè m? Ki bò m pral avè w la ou menm? Kounye a wout ou pou m pran m mete w dèyè m? Ou pral pran plezi cheri. M pral pran plezi m. Ou pa ka al avè m? Ebyen se pa sèlman. Kote m pral avè w? Gade nèg la. Sa vle di ou pa sanble m cheri. Mwen menm avè m pral avè w la kounye a. Lè w nèg damou vre. Ou damou a ou menm m de bò damou mwen. Ban mwen. Hein cheri e pa sèl katon non jodi a m te fè yon ti djòb m gon 400 dola. Epi w kenbe l nan pòch ou dat sa a? Men cheri èske w pral avè m? Kote m pral avè w m mande w? Bon bon sa w ap kontwole a ban mwen. E 400 l ye cheri. Sèl sa w te fè? Pa gen ankò? Sèl sa k te genyen cheri, anben ban m 100 ladann nan. Ki 100 sa? 100 m poko vini. Kote m jwenn 100 m ap ba ou a? M pral tonbe sou tèt ou. Ah cheri, ou ta ban m 100 ladann, se sèl li m te gen nan pòch mwen. Sa w gen dèyè m nan la, kote w pral la? Poukisa w ap swiv mwen la? Men cheri, m pa prale tou? Kibò? Ou byen di wi tou, tou sa resi koule. Tou, tou, al lave veso an mwen an, avèk ou pral, ou, ou prale tou. Sa, sa Bondye! Ale, pa, ou prale tou. Mesye, gad kijan fanm nan fè m wont mesye. Fanm nan di pou m achte machin, bon m pa gen kòb ankò mesye. Bon sa m pral fè la? Mesye kòm Michael toujou ap vann machin kredi. M ap eseye rele misye m wè si misye ka vann mwen machin, yon machin kredi. Pa gen lechwa non la. Mesye, fanm nan pa kite m anyen non mesye. Ou kwè fanm nan renmen m vre mesye, tout ti kòb m genyen fanm nan pran tout. Men kòm m gon ti djòb m pral fè la, m gon dènye djòb m pral fè la pou m ka wè si m ka achte machin nan. M gade pou m wè si m ka achte machin nan. Mesye, pandan se m ap di sa mesye, fanm nan dous tou wi mesye, menm lè m gaspiye tout kòb mwen nan fanm nan, men m jwenn tou wi mesye, avanyè fanm nan ouvè pye l mesye, fanm nan dous mesye. Ebyen sa m ap fè? Pa gen lechwa non. M ap achte machin nan pou fanm nan pa gade m raz. Baby di m l al dè kouzin mwen Manaïka la mezanmi m poko wè yo humm epi l sòti san manje wi. An m gade yon ti bagay la m gade si gen moun ki ka rele m wi m gade yon ti fim. Wouyy cheri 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 men kouzin cheri. Oh gad kouzin mwen Mana kòman w ye cheri. M anfòm. Gad m ba w gad gwosè l. Kòman w kite moun yo Ayiti menm. Trè byen gras a Dye tout moun anfòm malgre ou gen y ap fè manifestasyon men tout moun anfòm gras a Dye fanmi an byen. Peyi lòk tout bagay. Wi fanmi nou byen. Aswè la m wè n ap fè nwit l ap pale cheri. Nou gen lontan n pa wè. Wi. Men ou wè kouzin sot Ayiti, kouzin byen fèt. A cheri ou konnen lari a gen anpil anbouteyaj jodi a, tout moun ap sòti sa k pral bwè krèm. Ou konn jodi dimanch, tout moun ap mennen aktivite yo. Ou fatige la kouzin? Bon cheri, an nèg male la ou gentan bèl konsa, kouzin pa baw mantò, mwen bèl madanm wi. Mwen ri. Ah wè jan l klere. M pa okipe w mana. Anben n al repoze w non. N ap pale talè, apre sa fon ti repoze w, apre sa ou pral benyen, m gentan prepare manje m kite pou ou, apre sa w ap manje pou nou kapab sòti. Dakò. Ebyen, m mèt tou antre a malèt la wi. M mèt antre avè l non kouzin. M mèt tou antre avè l. Dakò, mèsi. La se chanm ou. Chak ou fin benyen, se la w ap antre pou pran rad pou mete sou ou. Dakò, trè byen. Mèsi kouzin. Oh, ou mèt antre a tenis lan. On kapèt li ye, sa pa anyen. Sa e kote pou mete rad ou, ou pral ranje rad ou, pou ranje rad ou. Mete w alèz, ou pa bezwen mare nan anyen. Konnen nou pa etranje, se yon sèl la nou ye. Jwèt pou ou. Ebyen ok kouzin, mèsi anpil. Ebyen pa gen pwoblèm. Repoze w apre sa m ap vin rele w pou al manje. Dakò. Ebyen ok. Hey! M sezi! Gad yon bèl chanm kouzin mwen kite pou mwen. Bèl kabann! Valè mizè m t ap pase Ayiti. M tèlman kontan mezanmi gade bèl bagay men kote fòm pou m met rad mwen mezanmi gade miwa bagay m pat konn wè Ayiti m tèlman kontan wè kouzin sa depi Ayiti kouzin mwen enteresan m sezi bagay sa. Ah ou konnen m fin fache la banm diw yon pawòl map vini tande map sòti m gon randevou avèk sè Emma ou konnen sa m konn al lakay li a. Sa vle di ou prale pou kont ou? M diw map vini kounya ou mande m si m prale pou kont mwen non Paul m pral avèw. De tout fason Ruth mwen byen kontan wi reyaksyon w paske si m pat rankontre ansanm avèw jodi a la m tap kouche sou kabann mwen map kriye map kòse avèk mesye a men reyaksyon w m kontan anpil paske w envite m sòti nou bay blag bay nou bwè ti ji nou ansanm m kontan anpil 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 m la souri sou lèv. M wè sa wi sè Emma vizaj la chanje m kòmanse wè yon lòt nouvo moun. Yon lòt bagay. Sè Emma l ap fè lapli ou konnen mari mesye a poko achte machin nan mwen m pa vle lapli mouye w tou sitou ou fè sezisman an bon nou prale? Ann ale ann ale. Pa gen pwoblèm cheri. Ebyen ti manmi, sa m panse de ou, se ke madanm mwen bèl, l ap toujou rete bèl, e m renmen madanm mwen anpil. Ey, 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 fò w kanpe, fò w kanpe, madanm ou. Ou kwè talè w ap pale ou di madanm ou Ayiti kounye a w ap pale madanm ou. Konbyen madanm ou genyen? Manmi tande, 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 tande. pou konn. M kòmanse fache la wi. Epi m pap rete non. Èske, tande, tande cheri. M pap rete koze madanm sa w ap pede pale nan tèt mwen la. M gentan fache. Èske w panse gen yon fanm k ap ka retire w nan lespri m? Ah! Pou jan w gate m. Retire men w, retire men w. Kòmanse. Vire kò w. Non. Woy, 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 woy. Vire kò w la. Relax, manmi. M pa nan relax avè w non. M te byen pwòp ansanm avè w, ou chita w ap pale pale yon pakèt koze. Kòmanse, bon m di w, m kòmanse nève a jan de bagay sa yo. M vin la se yon pakèt bagay. Relax cheri, relax, relax manmi, woy. Madanm mwen. Ou chita, ou chita yon pakèt bagay madanm w ap vin pale nan tèt mwen la, nève m, ou fè m abiye pou granmesi, m vin la, se pa sa w te vin pale la. Monchè rete nan wòl ou tande, m ale lakay mwen. M ale, m pa bezwen pale ansanm avè w ankò tande baz. James mèsi bokou papa paske ou te dèyè madanm mwen ansanm avèm baz. Mwen pa enkyete w nap pale baz. Bon madanm nan vini fòm bal yon ti tan baz. Gen lontan m pa wèl non baz. Pa gen pwoblèm zanmi. Kou ale tou baz, m pap rete non paske ou konnen m gen aktivite pou m fè. Pa gen pwoblèm non baz. Ebyen mèsi anpil wi Clarens. Ok Skyler pa gen pwoblèm cheri, yon lòt fwa. Dakò, pa gen pwoblèm. Map rele w tande. Ok zanmi, pa gen cho non. Cheri. Dou. Jan m wè ti kabann sa dous la, pa di m pa gen lòt fi k kouche sou li non. Non bebe, se pou pou m ta achte l cheri ki te pou ou. Pou m ta achte l ki te pou ou. Èske ou panse m te ka mennen yon lòt fanm vin kouche sou li? Cheri, pou m ta achte l e pou m kite. Si w chanje. M chanje cheri. Tout jan w konnen m te ye lontan, m chanje. Mwen menm se yon moun nouvo. Men m pa kwè nan. Eben, tande byen, si w gade m byen, si w gade m byen w ap wè m se yon moun nouvo. Ou wè m chanje. Alo manman kòman w ye? Ou anfòm? Mwen anfòm wi e ou menm kòman w ye pitit mwen? Mwen anfòm wi man, ou konnen tout bagay anfòm wi pou ou? Humm kòman w ye kòman bagay yo ye pou ou menm? Ah tout bagay anfòm wi man, tout bagay anfòm avèk Jezi, ou konnen nou la. Bon non, m pa di sa. Men sèlman m ap ba w kòman ou sipoze vini nan kay la. Ou pa sipoze ap mache nan kay la toutouni kòmsi lè w vin. Ou konnen lè m te la poukò m ok jan nou te konn mache ap mache konsa. Men kounya nou p ap kapab gen jan nou konn ye, nou p ap ka konsa ankò, ou konprann. Nou pa ka fè sèks sou timoun nan, nou gen kèk bagay paske li gran. Aprann sèch cheri m mennen w la jodè m fon ti pwomene la cheri an palan de sa kite m pran yon ti flè pou ou ki bèl menm jan avèw pou m ba ou cheri je t'aime je t'aime cheri. Bon cheri m pa konprann sa w fè m maten an. Ou kite m ap gade televizyon epi w sòti ou pa janm antre kote w t al la? Tande ti manmi m ap soti m di w konsa ke m ap rive lakay yon zanmi m ki pi ba. Men non l pa konsa cheri. Ou si w pral wè yon zanmi m apèn vini ou sipoze ale avè m. Non bebe, next time lè m ap soti m pa al lakay zanmi m sa ankò m ap mennen w. Men se premye premye fwa m ta pral lakay li te di m li te bezwen m te rive lakay li. Ou konn sa m vle di w non? Men non e pa sa avan ou te pou kont ou. Kounye a ou pa pou kont ou ankò. Dakò cheri, sa fini, sa fini. Non. M kwè e pa ti fanm sa mesye Robenson li vann machin li bay tout kòb li an. E si m di li pa kwè, sò m ta gon prèv pou m ta bay misye pou m chita kwè sa k ap fèt la. Fò m fè foto yo kanmenm. M gade mesye dam. Ay tounen kraze mouda bouk se yo. Yo menm, yo menm, yo menm, yo menm, yo menm. Mwen solo gran bra. Yo moun sa yo antrave. Kouman m te ka pran foto sa la san ke yo pa wè granmèt la? E leve tèt li non granmèt. Fè ti dam lan leve tèt li non Jezi. Yay. Fout bon. M pa fè wout sa ankò, m tounen m ale. Brother pa m, anpil respè wi man, sa ka fèt man? Ou konnen nou la, n ap swiv. Monchè, m sot wè yon bagay ki pase devan m talè a la, mwen m poze tèt mwen kesyon, ban m poze w kesyon anvan. Ban m retire sa, ou mèt pale. Èske ti dam ou èske gentan lakay ou sou moun? Ki fanm? Fanm ou dwe tande a. Ah, misye fou mesye. E pa fanm Facebook la? Ah, monchè. Baz, fanm m pa jwenn fanm non apa. M rele matant fanm nan. M te di m t ap rele matant fanm nan. M konn kote fanm nan ye, m te al dèyè fanm nan nenpòt m pa jwenn li. Ou pa konprann? M janm wè fanm apa. M vann machin mwen frè m, m fè sakrifis. Mesye wè nèg k ap pran fanm sou Facebook men. Mwen e pa tout fanm Facebook ki move fanm. Monchè men sa k pase. Gen nèg bon tou. Men pwoblèm ki vin pase. E de levanjil sèlman l pale m. Ebyen, pandan levanjil la fè yon ti kanpe. Piske moun nan vin nan bagay Bondye avè w. Kanpe, kanpe, kanpe. Gon frè m sot rankontre avè l k ap bay bon levanjil la. Pase moun sa li pa fout di pa ti fanm ou la. Ki fanm? Ah monchè. E bon ti fanm men se fanm ou te moutre m foto l dènyèman. Sa w ap di la? Èske ou gade tèt ou pa dwat? Èske ou prè pou resevwa nouvèl la? Ke w te prè, ke w pa prè, ke ou touye w, lanmou touye w, sakrifis ou touye w, m ap montre w. On ti patnè wouj. On nèg k ap douko. Blòdè pa m, m ap di w on bagay. M konnen mwen se on logan bra, lè m di on bagay, sa fè yo di mwen pi tripòt nan zòn nan, e pa tripòt, m pale verite. M p ap kite nèg soufri. Ou wè ti patnè a, on ti patnè k rele Pòl. Misye te fè yon mwen fè madanm misye fout mwen yon gagann lòt jou la. Paul, konn Paul, konn Paul. Bay vakabon fini misye. Paul misye fè depanaj. Òdinatè ti vakabon sa. Men m konn se bòs ou ye tou. Men bòs la, bòs la, bòs la grav anpil wi. Ban m map moutre w foto moun yo m pran m gen prèv. Ki moun baz? Gade, gade, gade. Sa l ye? Wap konn jòj. Vini, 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 vini. Tchaw. Sa se fanm Gade! Men la ankò. Tchaw. E ki, ki, isi Brezil li ye la a? Pa, pa, Brezil pa gen te vèvenn. Kòman w fè jwenn li fo? Enben, nan zòn bò, bò wo laba, la konsa m kwaze wè, m fout manke tonbe. La ankò. Men gade. Bon bagay w ap. La, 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 la. Wi, e la m di w m te wè ou a, papa. Ah Solo, pa ta fè m bagay konsa monchè. Bon m moutre w men foto a nan telefòn ou moutre w la m di w mwen wè w te kanpe wap vin di sa. Wap fè makak monchè bon kote kote moun kote kote. Yo ka deplase bon yo ka deplase bon lè m pase fin fè foto a m retounen fè l aprè a m vin pase pa lòt bò ankò m kwaze avè w la. Gade gade pwoblèm m ap chache mèt nan kò mwen mesye a wap fè fanm mesye Facebook mesye ooh kèt. Ebyen m te ka di w non ou pat konn chache fanm nan ou pa tap koute m. Ebyen e kwa bagay la ye wi. E kouzin. Ey, ey, pa rele m kouzin. Ou menm k ap tounen ti malèt la. Ey, vini, vini. Non. Ey, vini. Si w wont pote l, m ap pote l pou ou. Mache pran ti malèt ou a. M ap mete l nan do w wi. Mache. Mache, mache. Kote w kote w prale a? M bon nèg ou pa vle pran kote w prale. Mwen se sa w fè la. Se premye w ap premye fè chou, mete jip jip sou. Mache, mache, ban kay la. Mache, mache, m di w mache. Kòman, sot, sot, sot. Leve, leve. Ban m kay la, ban m kay la, ban m kay la. Tout afè nèt. Leve, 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 ban m kay la. Kay la bon pou enpo pa peye bil pou. Soti, soti, ban m kay la, malayika. Pa rele m kouzin. Kon deyò, jwenn yon kote w pou ale. Leve, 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 mete deyò. Leve, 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 ban m kay la. Ban m kay la. Alèz ou te twò alèz. Pito manman w te mouri. Pito manman m te mouri. Frè konmen mete djòl ou sou manman m tande. Pito manman w te mouri. Sa plis. Sou moun. E apa de sa, sa k te rive nan restoran an, Sa k te rive. M santi sa te fè m mal anpil, anpil, Ki bò l te fè w mal nan kè? Sa te fè m mal anpil. Ase, ase. Ebyen, malèt mwen pa lakay la ankò, tande. Ki malèt sa? Malèt rad mwen, m pran tout bagay mwen, m pa lakay la ankò. Apati de jodi a, bliye m kounye a m gen madanm. Kisa m fè pou ou? Bliye w kote w prale? Kote m voye w? Gade yon tenten mezanmi. Ou pap tounen? W ap tounen. M ap wè ki pòch kiyès w ap koupe. Mesye. Kyèt. Wilner wi! Bonsoir fanatik mwen yo, mwen se Princess Ruth nan Réalité Diaspora, si w bezwen abòne avèk Sinema Lakay wap monte sou YouTube wap klike abòne, like epi pataje. Mwen se Malaïka, si w bezwen swiv Sinema Lakay wap abòne. Mwen se Alissa, aktris sinema lakay, si w renmen m tout bon vrèman, wap. Abòne. Pataje. Like. Bizou. Mwah!